Responsab. Gade sou telefòn ankò, yo di sou jwenn mwen. M ap touye. Ki kote w al kache la? On patnè m ki te mete m on kote. Ki patnè sa? On patnè m non rara m konn jwe dezyèm plenn. Kounye a m al di abitan yo, pandan m anba bò lakay mwen, yo ban m on bal. Nan men yo mande m èske m konn kiyès, m di m pa konn ki moun. Kounye a se lè y ap gade nan telefòn yo wè bagay la. Kounye a patnè ki te mete m kote a, kounye a la yo vin di misye konsa, si l pa bay mwen y ap touye l, e komisè ap touye l. Kounye a misye vini li di m, anben, sa w konnen k pase, m p ap ka kenbe w non, m ap oblije rele lapolis. Kounye a m di misye, pito l rele lapolis, paske yo te di komisè ap touye m, se komisè a ap touye m. Kounye a, y arete w? Wi. Ok, mèsi. 15 000 dola ameriken, wi. 15 000 dola ameriken yo di mwen. Vrè dosye yo arete w la, komisè. Y ap pran moun toujou. Bò pòs. Lè l Pòtoprens, ki bò l dòmi? Dèlma 95. Chak ki lè misye antre? Bon, m pa viv menm kote. A manman m m ap viv wi, komisè. Ou pa viv menm kote avèk li? Non. Li di w l ap viv Dèlma 95 oubyen ou konn al lakay li Dèlma 95? Wi, Dèlma 95 li ye. Ok. Donk sa vle di ke e pa pou mari w ansent la? Ebyen, e pou li ye avè l. Men m te gentan kite a papa premye papa pitit la wi. Ok. Le fèt ke. Madam, lè w sot, bon, lè w sot Petyonvil, gen stasyon Channmas. Yo pa gen bagay sa ankò non, kòmandan. Madam, ou genlè pran moun pou makak isi a la. M pa pran moun pou makak. Stasyon Channmas, gen machin ki chaje anba limyè lali. Machin yo, ti bis yo e la yo chaje. Yo chaje Channmas. Ou pa ka di m ou sot ou sot Petyonvil. Ou pral Leyogàn. Ou pral Leyogàn. Machin yo. Nan bouk Chanpay. Bouk Chanpay. Men stasyon pi wo la, bò Toto a. Gen 4 tapada pou kay ki chaje la. Kòman e kon e wè pa wè kijan lari a vin ye. Kisa lari vin ye? Gen 4 tapada ki chaje bò Toto a, bò ponp la. Lari a pa bon? Kòman w fè rive anba bò Fontamara 47? Men non machin m te ye wi. Non men poukisa pa A ki machin, nan ki machin ou rive 47 la? Gen 4 pòt patab ki chaje bò Toto a nan wonpwen an chak maten. Ou pa konn sa? M pa t wè machin. Epi se. Depi kilè w abite kote w abite a? Se nan lè, m pa gen anpil, e Kafou m te rete, kay manman m boule, epòk te gen tout dezòd Kafou la, kay Inòt boule, kounye a m moute kay manman m. Madam tande byen sa m di w. Ki mwayen ou sot Petyonvil pou rive Fontamara 47? Ki mwayen ou te itilize pou rive la? M pran yon machin. Ki machin ou te pran? Yon ti bis. Ti bis la, kote l rive? M pran ti bis la, kòmsi, ki kote? Chandmas. Ki kote l di w li ta prale, ti bis la li menm? Lè ti? Kote ti bis la ta prale? Li ta pral Leyogàn. Ti bis la ta pral Leyogàn? Wi. Men, kounye a, ou ta pral Leyogàn, poukisa ou pa desann Leyogàn? Lefètke m vin, e machin m pa t ka jwenn ki t ap rele Okay, m vin jwenn machin Okay la. Ou pa eksplisit menm nan sa w ap di yo. Menm, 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 menm. M konnen m pa. Ou pral Leyogàn, e pa vre? Si w pral Leyogàn. Machin pase Leyogàn, ou pa desann. M pa ye non. Madam, pa gen moun ki egare la, tande. Tande, tande. Ou pral Leyogàn, e pa vre? Ou pase Leyogàn, ou pa desann. Poukisa ou kontinye pwogrese? M pase Leyogàn, m pa desann. Men m te vin jwenn machin Okay la. Ok, se Leyogàn ou prale? M pral Leyogàn, men se machin ki te fè m pa t ka ale, kòmandan. Machin fè w pa t ka ale? Alòske ou pase Leyogàn, ou pa desann Leyogàn, ou pran direksyon anba. Ki bò moun? Moun ak Okay wi m ye. Ki bò nan Okay la? E Damasen m sòti wi. Bò mèt lapyè a wi. Ou sòti Damasen? Wi, rele. Bò mèt lapyè a? Wi. Alòske ou te prale Leyogàn, ou pase Leyogàn ou pa desann? Men Leyogàn nan m prale a, se pa lakay mwen m ta prale Leyogàn nan non. Kay kiyès? M gon kouzin mwen ki rele Maslèn. M konn pale ansanm avè l, li di li Leyogàn. Men l ta prale depi avan y al rive. Nèg ou sou ekran avè l la, ki jan ou di nèg sa rele? Gilmay. Gilmay kisa? Gilmaël Delva. Sa l fè kòm aktivite? Moto. Ki bò l abite? Dèlma 95. Ok, konbyen tan ou gen avè l? M gen 1 an avè l. 1 an sèlman? Wi. Konbyen mwa ou gen ansent? M gen 7 mwa ansent. Ok. Ki bò w abitye jwenn avè l kòm dabitid? Lè se? Ki bò w jwenn avè l? Ki bò m te jwenn avè l? M te jwenn avè l Jele. Li se moun Lazil. Mwen menm mwen se moun anba Lakòt. M te vin nan fèt Jele. M pa gen twòp tan depi m sot isi non. Ok. M pa gen twòp tan depi m sot isi, m sot Okay la. M vin Okay an oktòb, m moute 7 janvye. Men m ta pral desann ankò, devè mwen, m poko kenbe. Chofè a di, li pase pran yon kote, yo pran malèt li, yo pran malèt ou, yo pran efò yo, an apre, yo pase pran Fòtamara. Chofè a di sa wi, s on moun ki ede m met bagay yo anlè. Men chofè a pa ka di s on moun ki fè m ba l bagay yo. E pou kò m chofè a jwenn. S on chofè moto ki kanpe l, zam alamen. Fè l pran, fè l pran efò la yo. Se sa l di. Ou la chofè a, kiyès k ap bay verite? Kiyès k ap bay manti? Men, ou pa di ou konn chofè a l ap vin la? Pou chofè a pale devan m. Zam alamen. Ok, mèsi, pa gen pwoblèm. Ok. Kote w di misye abite? Dèlma 95. Misye ap fè kisa? Chofè moto l ye? Wi. Mwen se chofè Padap, mwen fè kare Pòtoprens. Ok. E dam ou t al pran an, e Fontamara a, ki jan w te fè pran l? Se kanpe m kanpe m ap touche, m ap peye kote y ap touche a. Epi gen yon motosiklèt ki desann, motosiklèt la di m l ap ban mwen yon pasajè. Lè w di yon motosiklèt? Yon motosiklèt, yon mesye sou yon motosiklèt avèk zam ni bò kote. Li di l ap ban mwen yon pasajè. Mwen di li, wi, m gen plas, li di m li pral ban m pasajè a, men pasajè a ap tann mwen Fontamara. Kounye a vrèman, li monte, li pran de twa bagay, de twa malèt dam nan te genyen, li mete sou tout machin nan, li ba li mèt travayè mwen, travayè a mare l, epi m pase Fontamara. Mwen jwenn yon dam li te di m ki avèk yon rad nwa sou li. Mwen jwenn dam nan kanpe avèk rad nwa a, epi li rete machin nan, m vini avè l. Men, lè m te arete w Bèje, ou te di m konsa ke se rele yo rele w nan telefòn. Moun ki rele m nan, se pa t moun sa yo ki te rele m nan. Se pasajè, alò m pote anpil koli nan machin nan. Se moun koli yo k ap rele m, k ap di m ki kote m ye, paske yo wè solèy kouche. Yo bezwen konnen kilè m ap rive pou yo vin pran koli yo. E yo k t ap rele m nan. Men mesye sa a, li pa t rele m, se pa yon moun ki gen nimewo telefòn, se jwenn mwen jwenn li, li wè m, li jwenn mwen bò kote pòs kote m ap peye 1000 dola. E poukisa w peye kòb sa a? Bon, se tout wout la ou peye l, ou peye l Fontamara. Yo menm yo touche 1000 dola, Fontamara ou peye 800. E bò simityè Kafou, ou peye 600. Lè w rive Maryani, kounye a, bò kote bout mesye bout batri atè a, ou peye 800. Donk, pou sèl vwayaj sa a? Pou sèl vwayaj sa a. Ou prèske peye 25 000 goud? Wi, prèske. Pa gen pwoblèm. Donk sa vle di ke se pa t rele yo te rele w nan telefòn, se. Se kanpe m kanpe, epi li desann m wè moto ap vini, mesye ak zam sou li, epi li di m. Lè w di zam, se revòlvè? Non, yon gwo manch ki sou li, ki sou, yon gwo manch. Ok. Mèsi. Voye misye lakay li. Mèsi. Voye misye lakay li. Nèg dèyè yo. Ki Alando sa? Fè sèk ou al dèyè a tou? Wi. Poko bezwen misye. Tout e nan vòlè yo te ye. Ou wè gwo yo rele m pa pran apèl.